Mwen menm, yo te pran mwen 8 janvye. Yo pran m 8 janvye nan Kafou Klèsin, bò Rita. Mwen ap fè manje kuit nan mache Taba lan. A ki lè yo te pran w? Yo pran m a 4 è pral nan 5 è aprè midi. Paske se lakay mwen m ta prale. Kijan yo te pran w? Ou te nan lari a, ou t ap mache? Wi, mwen soti Taba, mwen pral pran kamyonèt pou m ale lakay mwen. Mwen chita nan dènye kamyonèt lan. Epi te gen yon lòt patenè nan machin nan, yo genlè se patenè a yo t ap vin pran nan machin nan, yo kanpe machin nan. Epi le moman yo kanpe machin nan, yo rale mesye a, yo desann avè l. Epi mwen menm m te sou kote, epi mesye a tou pran men m li boure m nan machin nan. Bon, mwen pa. Donk yo pran w nan yon machin, yo mennen w nan yon lòt machin. Wi, yo mete nou nan yon lòt machin. Trè byen. Lè yo mete nou nan lòt machin nan, yo fè wout frè avè nou. Donk yo pran nou nan kamyonèt. Yo pran nou nan kamyonèt, yo mete nou nan yon lòt machin, nan yon patwòl blan. Ok. Ah, ou pa t pou kont ou? Ou pa t. Alò, e pa t sèl ou menm yo te pran, non? Non, nou de, yon fi, yon gason, nou de. Men yo pa t bare, yo pa t mare figi w, non? Non, lè yo fenk mete nou nan patwòl la, yo pa mare figi nou, y al mare figi nou sou wout frè a, yon kote k pa gen kay bò, yon kote ki gen espas, yo pran yon tep, yo tepe figi nou epi yo mare ponyèt nou. Ok. Men wout yo fè avè nou an, nou fè anpil, nou fè, m pa t gen lè, men kantite tan yo fè avè nou, kote yo prale avè nou an, wout yo fè avè nou an, se pa, li pa gen asfalt. Paske se yon wout pandan w nan machin nan, wi. Monchè, m pa, bon, m pa swete yon moun te ka viv sa m te viv la. Viv sitiyasyon sa. Paske mwen menm, m rete kwè genlè se mwen menm ki moutre yo fè sèks tou. Ok. Mwen gen 42 zan, gen bagay m pa t konn fè lè m te demwazèl, m arive fè yo. Donk yo vyole w? M pa t konn fè sèks nan anis mwen. Yo fè m fè sèks nan anis mwen. Yo te mande m 60 mil dola. Premye fwa, yo bay 30 mil dola. Yo di yo mèt pote kòb la, yo kenbe kòb la. Yo pran kòb la, yo kenbe l, yo di fè rès la. Donk ou te rele, ou te rele moun? Wi, m rele moun mwen, paske se konnen, se mwen menm avèk mesye avèk de timoun mwen genyen. Ok. Lè yo pa t konn, lè yo vini, yo, m gen nimewo tout moun lakay mwen, rele moun lakay mwen. Trè byen. Bon, se bagay fenomenal. M pa gen anyen ankò ki rete, paske se ti kay la m te gen, gon moun ki kenbe li, li pran, men moun nan di m yon bagay, li di m konsa, fè kòb la m mèt ba li, l ap ban mwen kay la, l p ap achte kay la, paske timoun yo, li, Donk se kay ou ke ou, Avèk tout lakou m mwen vann. Ou vann? Wi. Ou ba yon moun kenbe papye a, bagay sa yo, non? Wi. Ok, pou konbyen kòb? Li te prete m 30 mil dola. Premye fwa li te ban m 30 mil dola. Aprè sa pou l te ban m 30 mil dola, yo egzije m, yo di 30 mil dola y ap pran e 30 mil dola ameriken pou l ye. Oh la la. Yo te pran 30 mil dola ayisyen. Ayisyen, Kounye a aprè sa yo vini yo fè nou bay 30 mil dola ameriken. E se yè, yè, yè bò zòn 4 è di maten, yo vin lage m Pon Sonde. Yo lage m Pon Sonde. Jis Pon Sonde? Wi. Yo lage m Pon Sonde. E se menm Pon Sonde a tou, yo di se yon seri lòt moun k ap vann kann. Non men kòman l fè soti, ou fè soti wout frè ou di w wè ou fè, ou fè, Non, sa se wout frè yo te bande figi m. Bande figi w. Apre sa yo kouri machin? Wi, m pa konnen anyen ankò. Pandan anpil tan? Menm gen moun k ap pale, kote yo mete m nan, m tande, m tande, m tande. Lè yo bay manje a pou manje, ou pa wè, ou mete men l, gen de fwa ou wè l gen pwa ladan l, men ou pa konnen kisa ankò. Si te diri, mayi moulen ou pran, ou konnen diri, mayi moulen, men ou pa konn sa k ladan l ankò. Men je w toujou ret bande? Wi, je w bande. Konbyen jou ou fè nan men moun yo? Depi 8 janvye. Depi 8 janvye? Wi, kòb mwen pa t kont. Se yè maten yo lage w? Wi. Donk tout lè sa je w bande? Wi, anndan nan fènwa, yo pa ba w aksè. Ou twalèt, ou twalèt atè a, aprè nan aswè, ou fin twalèt atè a, nan demen si Dye ve, e ou menm yo bay rad malgre je w bande a pou w ap bagay li, pou w ramase twalèt la mete nan sachè pou w bay pou y al jete. Ale se atè a nou dòmi nan siman frèt la, tout sa y ap fè avè nou, se atè a nan siman frèt la yo fè l avè nou. Bon, gen de odè w ap pran, moun k ap fonksyone avè w. E sa k lavi a, e sa e la pou m ta rive. M chèche, m te, m gen, depi yè la m t ap vini la, m t ap vini depi yè la. Yo di m Radyo Eklè se sou wout frè, se Petyonvil, yo ban m tout bagay. Kounye a m ale m vini, gen yon moun ki te ban m 50 dola. M konnen Louko trè byen, Louko gen dwa pa rekonèt mwen, men m konnen w trè byen. M konnen fwè w, m konnen lakay ou trè byen, m se moun Gonayiv. Tout moun Madan Sen Jis yo se moun mwen, m konnen w trè byen. A vle di, m di si gen moun ki di m pa vin di sa nan radyo, yo di m pa vin di sa. pou sesi, sela, men m pa, bon, mwen menm, m pa gen anyen ankò, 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 m pa t konnen si sa t ap rive m. M pa gen anyen ankò, sa vle di m pa ka kite l, m pa ka kenbe l, m pa ka kenbe l pou m rete lakay. Bon, ou bezwen rekanpe sou de pye w? Wi. Ou bezwen rekanpe sou de pye w. Wi. Bon, se pou di Bondye mèsi, e paske ou gen lavi. M pa konnen, m wè yo ban m konprime pou moun ki gen sida, m pa konnen. Kiyès ki ba ou l? Jeskyo. Jeskyo? Yo fè tès pou ou. Èske yo fè tès pou ou? Wi. Yo ba w rezilta? Yo fè tès la mwen, men medikaman sa yo mwen yo ban mwen. Men yo pa ba w rezilta a? Wi. Oh la la. Mwen se son doktè wi, jan mwen enfimyè a di m konsa, bwè yo ban mwen, yo ban mwen on seri konprime Planid ki gen koulè blanch. Apre sa yo ban mwen on pakèt, on ti bokal, on pakèt lòt konprime. Kounye a mesye an di m konsa, pou si m gen sida pou m bwè. Ah men li pa di w genyen l. Li pa di w genyen l kanmenm, li t ap di w genyen l. Bon, entandi. Bon, ou ka fè yon tès san pwoblèm. Non men kanmenm, gon priz an chaj ki ta sipoze. Bon, e. M gen, m ap bay san jous kounye a, anojou. W ap bay san nan anis, kòm ou pa t janm te konn fè sa? Non, m pa t konn fè sa. Nan anis w ap bay san? Non. Devan? Wi. Oh la la. Alò, n a konprann, anfèt, kesyon kidnapin nan, n a konprann sa. N a konprann sa, en. E, bon, madam, m konprann ke w ap kriye, men di Bondye mèsi ke w rete an vi, paske gen de moun ki pa gen chans soti an vi, ke yo asasinen. E. Yo bat mwen tou, yo bat mwen anpil. Yo bat ou anpil? Oh, yo bat mwen anpil, tout kò m se mak, yo bat mwen anpil, tout do mwen. Poukisa yo bat ou? Poukisa yo bat ou? Ebyen, lè gen de fwa lè yo tout vini pou fè sèks avè m, m pa kapab, m pa kapab, m pa kapab. Maten, fò gen 2, kon l midi, 3 oubyen 4. Aswè ankò, se mwen menm ankò. Gen de fwa lè m santi m pa santi kouraj mwen, yo bat mwen. Waw. Sa w ap mande, sa w ap mande jodi a, sa w ap mande la kounye a? Ou bezwen. M dwe, m dwe, m dwe anpil kòb. M pa t gen kòb sere, m pa m gen 2 timoun. M dwe. Sa vle di, se manje m konn fè, tout afè m la. M bezwen m rekòmanse ankò, menm jan m te kòmanse, wi. M bezwen rekòmanse ankò paske m de bra balan, m pa gen anyen. Trè byen. Ok, bon, e ou pa ka bay non, ou mèt kite non, ou pa bezwen bay non ni nimewo telefòn ou paske an matyè de sekirite pou kapab jere w, e pa gen pwoblèm. E ou gen anpil kouraj, ou gen anpil kouraj. E ou gen anpil kouraj. Kontinye priye Bondye, petèt ke w a va bliye anfèt moman sa yo ke w pase a. Li p ap fasil, men m konnen ke Bondye ava ba w fòs, kouraj pou simonte donk moman difisil sa ke w sot konnen e ke w ap viv la pratikman jodi a. Alò nou wè kesyon an. Se sa n ap pale de kesyon kidnapin nan wi. Ou pa t janm gen chans wè lòt mesye a? Non. Non, lòt mesye a, lòt mesye a li mouri, paske li te di yon mo nan machin nan. Yo te vin fè l ap pale avèk yon moun. Aprè sa m te vin pa janm pran nouvèl li. Men gen anpil timoun anndan kote m te ye, anpil timoun. Te gen anpil timoun? Anpil timoun. Anpil timoun. Chak jou yo antre avè yo. Gen anpil timoun. E gen timoun k ap kriye, k ap mande pou manman yo. E timoun nan se atè a yo mete l dòmi, li frèt, l ap kriye lannwit, gen anpil timoun. Gen anpil timoun, chak jou antre a timoun? Wi, chak jou, chak jou, chak jou. Chak jou, chak jou pòt la ouvri, lè pòt la ouvri, si se gwo, gwo moun yo pouse yo antre, ou tande moun nan tonbe, moun nan gen dwa ap kriye atè a. Men ou menm ou pa, m pa wè anyen, m pa wè anyen. Se paske zo bande. Enben dakò, kouraj. Bon, e n a konprann kounye an. Èske n a konprann kounye an? Sa se yonn nan ka. Chita la, mon frè. Nou pral resevwa yon dezyèm moun ke yo te kidnape e ki pase wè nou maten an nan Maten Deba. Kòm mwen di n, e vizaj yo p ap parèt ni nan YouTube, ni nan televizyon Radio Éclair, pa mezi de sekirite. E yon moun ki ta swete sipòte madam sa a, mwen fè kontak a yonn nan nou menm nan Maten Deba. Li ta renmen refè komès. Ok, li ta renmen refè komès. Li t ap fè manje pou vann. Li ta renmen refè komès. Alò, Louko, sou kay li, sou kay li, malgre ke moun ki pran papye kay la, ki ba l lajan ki fè l ka libere, moun nan pa bezwen enterè. Moun nan pa mande l enterè. 30 000 dola ameriken, 30 000 dola ayisyen. Men nan moman li sèlman bezwen ke li bezwen kòb pou l ka rekòmanse fè biznis. Bon. Ann ale, sitwayen, kòman w ye? Bonswa, mesye Rico. E ki fè m vini nan radyo me Eklè jodi a la, se paske yo te kidnape m jedi swa e plis. Ki jedi? Jedi ki te 6 fevriye. 6 fevriye, avan yè. Non, semèn dènyè. Wi, jedi pase. Wi, jedi pase. Jedi a fè 9 jou. 9 jou. Wi. Ki fè m plis vin nan radyo a, se pou yon tonton m. Ki bò yo te kidnape w? Avan w rive sou tonton w lan, ki bò yo te kidnape w? Yo te kidnape m se Dèlma 33. A ki lè? A 8 è. Di maten? A 8 è di swa. Di swa. Wi. E sa w t ap fè lè sa a? M te ansanm avèk yon zanmi m, m t al achte yon bouyon pou yon tonton m. Ok. Epi nou te sou yon pikòp blan. Non, sou yon, kòman machin nan rele? Kia. Kia, machin blan. Epi gen yon pikòp ki vire devan nou. Epi menm kote pikòp la vire devan nou, ou konnen nou menm nou pa ka pote boure sou pikòp la. Epi nou kanpe, n ap tann pikòp la fin vire pou nou ale. Epi annik pikòp la kanpe, lè nou gade nou wè 4 sòlda desann, tou ame, yo brake zam sou nou. Lè w di sòlda, yo gen inifòm lapolis sou yo oubyen kisa? Ou wè 4 nèg desann? Wi, 4 nèg desann. Ok. Tou ame, yo di nou pase dèyè, pase dèyè. Pase tankou pase nan kousen dèyè a. Epi yo pran volan. Epi Konbyen moun ki te nan machin pa w ou te ye a? Nan Kia a? Se nou 2. Nou 2. Wi. Mentnan yo fè nou pase dèyè? Yo fè nou pase dèyè. Epi yo ale avèk nou. Lè zanmi m lan di m konsa, ann pale, ann pale mesye. Ki bò ou wè y al avè nou? Ki wout yo fè? Kon nou pral rantre Vilaj de Dye, yo te bouche je nou. Paske nou, se. Apati de ki bò yo bouche je w? Paske m pa konnen. Men kòman w fè konnen se Vilaj de Dye? Sa se lè yo mete nou deyò. Lè yo mete w deyò? Wi. Paske yo pa t bouche je nou. Ki lè? Anben, yo pa bouche je w. Non, yo pa bouche je nou. Mentnan, yo mennen w ki bò? Vilaj de Dye? Vilaj de Dye. Ok. Epi, menm kote a, nou pran anpil kou. E se annik yo rantre. Lè w rive Vilaj de Dye, kiyès ou wè? A kiyès ou pale? Bon, m pa pale avèk pèsonn, paske se sèl zanmi m nan sèlman. Paske nou menm pawòl, lapawòl pou nou genyen sèlman, se rele fanmi nou, kòb sèlman. Depi nou rantre, depi yonn rantre nan chanm nan, yo tou yo rele mesye sa k pase. Nou pa fè kontak. E pa lakay nou nou ye la non. Nou pa vin swen moun bò isi a la. Yo di yo pa vin swen moun. Yo pa vin swen moun bò isi a. Yo pa vin swen moun. Donk yo mete nou nan chanm kay. Yo pa kenbe w pou anpil jou. Wi. Kounye a lè nou rele fanmi nou, kòb la poko parèt. Yo ban nou anpil presyon sa bon yo boule nou. Konbyen kòb yo te mande nou? Bon, yo te mande pou zanmi m nan, yo te mande 200 000 dola ameriken. Avèk 500 000 dola ayisyen pou zanmi m nan. Ok, madam, mesye, e si nou sou rezo sosyo nou wè foto e moun ke yo te kidnape epi men l boule a, se li k ap pale la. Ok? Donk pou rezon de sekirite, wi, pou rezon de sekirite, donk li pa bay non l avèk nou pa ka montre vizaj. Ok? E sa nou wè moun ki gen men boule a, donk sou rezo sosyo, donk se li k ap pale la. Mentnan, kilè yo pral bloke, yo pral boule nou men w, poukisa yo boule men w? Poukisa yo boule men w? Yo boule men m, se tankou lè y ap rele fanmi nou, kòb la poko parèt, kounye a yo pran gòm kawotchou, Epi yo limen, y ap vide sou men nou. An se gòm kawotchou? Wi. Yo te mare men nou? Yo pa mare men nou, yo fè nou lonje men nou. Epi pile zam nan bò tèt nou. Epi pou nou, y ap vide gòm kawotchou a. Epi mwen menm, lè m pa ka sipòte, monchè, sa bon m vire menm, li tonbe tout sou do menm. Wi, se sa m ap gade la. Abò, m ap rele, n ap rele anmwe anndan. Men Donk y ap boule kawotchou anndan. Wi. Epi gòm nan ap tonbe sou. Gòm nan ap tonbe sou. Kounye a mwen menm ki fè nou te. Wi, men ensand kawotchou a, li pa fè lafimen anndan? Se ti kiyè plastik yo vann nan manje a, nan kiyè an brate yo. Oh, oh, kiyè plastik yo. Yeah, kounye a yo limen yo, epi yo kibe y ap vide nan men nou. Men n ap rele, men nou pa ka fè anyen. Kounye a mwen, ki fè nou plis vini nan radyo a la? Non, poko, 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 mon frè. Kijan w fè libere? Ki fè nou libere, se dimanch lan, epi fanmi nou fè tout sa nou, yo kapab, epi yo voye kòb la, epi. Konbyen kòb fanmi w bay? Pou mwen menm se 20 000 dola ayisyen. Ayisyen. Ki delivre m. Delivre w, hein. Pou zanmi m nan, yo te bay 10 000 dola, 10 500 dola ameriken. Ameriken. Delivre. Ok. Lè yo delivre w, ki bò yo lage nou? Yo lage nou bò Bisantnè. Bisantnè. Wi. Epi yo di nou mesye kouri, gade kote n a jwenn moto, pou n a ale. Ok. Nan menm kesyon e mesye sa ap pale a, madam, mesye, si nou, m te gen chans tonbe sou istwa pa l la, donk sou rezo sosyo, mwen wè foto l, m wè men k boule a, plis gon voice ki akonpanye foto pa w yo, ki pale de jan yo, jan mesye yo te pran lajan, se te transfè lajan al depoze labank, sa, kòman yo touche kòb la? Bon, yo touche kòb la, se yon kote yo bay randevou pou yo vin pran kòb la. Kòb la. Men yon voice ki di ke se labank yo te voye lajan, e nan Unibank, nan sesi, agoch adwat, bagay sa yo. Sa se yon fanmi nou t ap ede nou. Dabò, yo te, ou konnen, lè yo voye kòb la, kòb la anpil, yo pa, labank bloke kòb la, yo pa ka bay li yon sèl kou. 10 000 dola ameriken? Wi. Ok. Sa se moun la ba nou ki te voye kòb la pou nou? Wi, ki te voye pou nou, pou kèk kou pou yo pran kòb la. Ok. Pou y al delivre Sou kont pa, sou kont moun pa nou? Wi. Men pa sou kont pa yo? Sou kont. Ah, mesye sa la sou kont pa w? Wi. Ebyen vin non, vin pale non. Vin, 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 vin fò pale. Ou mèt vin pale, men vin non, vin non, vin non. Ok. Dakò. Donk, ou pa bezwen bay non w, paske ou pa pase ni nan televizyon, ni nan YouTube. Avanse sou mikwofòn sa, mèt avanse, avanse, avanse non. Kòman sa pase? Etenn telefòn nan. Wi, mesye Louko, bonjou. Bonjou. Sa va? Alò, mwen se rele sa, se pitit mwen. Se pitit kouzen m. Li gen omwen de M pran timoun andedan. Se moun Gwo Mòn konn ye. Ok. Istwa yo jan ba w la se konsa yo ye. Men li menm ou konn li pa konn anyen isi. Ou wè jan l ap pale w la li pa konn anyen isi. Konsa lòt patnè a, lè fanmi lòt patnè a Kounye a ap rele, kounye a di, kote pou y voye kòb lan? Lòt patnè ke yo te kidnape ansanm avèk li a. Egzakteman. Kòrèk. Ok. Paske li menm, lòt patnè a, se li, ou wè misye m pa sanble a. Trè byen, trè byen, trè byen. Donk se fanmi lòt patnè a, lòt moun ke yo te kidnape avèk li an. Wi. Ki bezwen konnen ki bò yo kapab voye kòb la pou yo kapab remèt a bandi yo. Egzakteman. Trè byen. Ok. Mwen menm, akoz se nan mwen, m vin viktim, m gen misye ansanm avèk lòt patnè a li te soti. Ou konnen, m pa t menm konnen menm. Trè byen. Konprann? Epi m vin la tou, lè yo ap mande, yo di, èske nou pa ka gon kont? Epi mwen menm m te gon kont Unibank. M di. Donk ou bay kont pa w la? M bay kont pa m nan. Nan Unibank? Wi. Pou fanmi lòt patnè kidnape ansanm avèk ou a, voye kòb la sou kont pa w la? Sou kont pa m nan. Trè byen. Yo voye kòb la. Yo voye kòb la. Lè yo voye kòb la. Sou kont ou? Sou kont mwen. Lè m al nan Unibank, yo bloke kòb la. Ok, wi. Yo di kòb sa a, se ke yon 10 000 dola. Wi. Li bay. Ou gon moun ki kidnape. Epi pou yo bloke kòb. Non. Sa se yon lòt istwa la ankò. Non, non, nan prensip bankè la. Nan prensip la. Depi kòb la rive 10 000 dola, gen ankèt ki sou li. Ki gen ankèt ki sou li. Pa gen pwoblèm, menm di nou, ou gon moun ki kidnape. Kounye a kòb la rive la. Ou konn sa sa vle di la? Kounye a sa k pase? Kounye a la, lè m rele yo, moun yo kòmanse fè move san, kounye a yo degaje yo. Gen lè yo voye kòb la, anprann sou 10 non moun. Moun laba yo. Moun laba yo. Yo voye kòb la sou 10 non moun. Wi, pou y al pran lajan. Men ki se moun pa nou, se pa bandi yo. Sa se, non, moun pa nou. Non, se sou 10 non moun diferan. Wi. Pou nou kolekte, pou nou ka voye ba bandi yo. E sa? Ebyen, ok. Se kouzin m nan, egzakteman. Kounye a la, y al pran kòb la vrèman nan dimanch aprèmidi. Donk, tou le 10 moun yo al pran kòb la? Wi. Y al pran kòb lan, epi nan dimanch aprèmidi, kouzen m nan menm konplete, menm mwen menm. Wè, li kolekte tout kòb la. Men mwen menm, m bay kòb tou. Pase 20 000 dola ayisyen an, wè, misye, mwen menm se yon malere, se ke m konplete, wi, pou 20 000 dola, trè byen, trè byen, ok, trè byen, chak mwen 10 000 dola. Trè byen. Ou konprann? Yo voye kòb la, epi. Yo libere nèg yo. Yo libere nèg yo nan, nèg yo vini bò, an patan bò 10 è. Trè byen. Men lè nou vini, lè m gade, men ti kouzen m nan, men lòt nèg la, ou sa m Reno rele. Paske yo boule men nèg yo. Yo boule men nèg yo. Ok. Mentnan kote pwoblèm nan ye la a? Pwoblèm vin genyen kounye a la, se yè pandan m nan lari epi yon pakèt moun ap rele m, yo di, o, e zanmi, sa m wè la a? Aprè m wè non pran sou rezo yo, y ap di konsa ke yo, ou se yon non moun nan kidnap yo te voye kòb sou non w pou al pote ba gang. Wi, l ap parèt, l ap parèt konsa. L ap parèt konsa. Ok? Se ke mwen menm. Alò, konprann byen, madanm, mesye. Madanm, mesye, konprann byen, wi. Yo di m tankou m ap travay nan Unibank, se. Wi, l ap parèt, l ap parèt konsa, l ap parèt konsa. M byen kontan ke w vin nan Radyo Eklè, l ap parèt konsa. Ou la byen madanm tout. L ap parèt konsa. Ok, se nòmal, l ap parèt konsa. Paske si de moun kidnape, youn se pitit ou, antre giyimè, wi, lòt la se yon moun ki t avè l, ke yo kidnape. Mentnan, fanmi lòt la, ki laba a, se yo menm ki te bezwen voye kòb la pou bandi yo kapab jwenn. Egzakteman. Kounye a, yo itilize kont ou. Wi. Ou menm tou ki gen pitit pa w ke yo kidnape a, kòm ou gen kòb ou gen pou pote bay bandi yo. Donk, yo voye kòb la sou kont pa w. Egzakteman. Mentnan, men kounye a, Unibank pa kapab ba w kòb la paske l depase 10 000 dola, fò yo kapab al fè ankèt sou li. Egzakteman. Mentnan, yo itilize non 10 lòt moun pa yo. Egzakteman. Ke nou kolekte, ke nou voye kòb la bay bandi yo. Yeah. Non, se konsa l vin parèt. L ap parèt, l ap parèt konsa, se klè. Men mwen, sa m genyen, imaj mwen, rezo m bezwen pran pou yo clean non m, pou yo pa nonmen m, mesye Louko. Correct. Èske madanm nan fè yon lòt voice? Wi. E pou di se pa vre? Wi. A men, se klè, non, m panse ke. Wi, wi, byen si. Wi. Alò, nan, alò, li trè enpòtan, wi. Li trè enpòtan, wi, madanm, mesye. Sa vle di ke fò nou tou pran sa kòm leson. Si nou gon moun pa nou, tande, si nou gon moun, tande, si nou gon moun ke yo kidnape, epi kounye a, moun laba oubyen nenpòt ki moun ki di w, monchè, rann mwen sèvis, èske w ka jwenn yon moun ki pou pote kòb la ale pou mwen? Fò nou trè pridan, wi. Paske depi ke w ale nan kesyon pote lajan, ou nan kidnapin nan, wi, lè m di w nan kidnapin nan, e ou nan chenn nan. Wi, ou nan chenn nan. Se yon temwen. Wi, se yon temwen, wi, se yon temwen. Se klè, donk se nan sa w konprann la. Men, ou konnen, fòk ou pa etone piske moun ki kritike w se moun ki pa konnen si w gen moun ki kidnape. Kòrèk, wi, se vrè. Men, si yo konnen ou gen pitit, ou gen kouzen w ki kidnape, bon, ou responsab. Men se nòmal. Kòrèk, kòrèk. Men si moun nan pa konnen si w te gen moun ki kidnape, se li vin fè entèpretasyon an. L ap pran konsa, l ap entèprete konsa. Lage l sou rezo. Wi, se nòmal, men fòk ou ladan l, bon, ou gen moun ou ki kidnape, se nòmal. Trè byen. Se nòmal. Mwen m te vini la ansanm avèk ti pitit mwen, rele sa se pitit mwen, se nan men m li bay. Trè byen. Se ke w konprann, m mande w konprann ki kote m ye la. Kòm madanm nan gentan fè yon lòt. Yon lòt voice. Bon, m pa konnen kòman lage. Ah, men se voice sa pou ou menm tou ka fè yon voice, ou ka fè yon voice ou vle. Pou di ke men sa w rakonte la kòm istwa, fò w rakonte l nan voice, pou voye l sou tout rezo sosyo, that's it. Ok? Donk menm sa w rakonte nan radyo a la maten an, w ap fè yon voice, ou voye l sou tout rezo sosyo, pou moun kapab gen plis limyè sou kesyon. Ou wè si misye ka koupe, ou wè si w ka koupe entèvyou sa a, ti bout sa w ap pale la, epi. Men si w vle tou, ou ka menm al DCPJ, paske de tout fason, ou ka al DCPJ avèk de moun yo te kidnape yo, ou rakonte istwa a. Lòt patnè a, se paske li gen pou rantre la, men pandan l rantre, ou konprann, pa la Gonayiv, yo ta bay, yo ta pran swen li, men l ap rantre lendi. Se li m ap tann, ou konprann, m ka mete misye pou al DCPJ, DCPJ, ou rakonte istwa a san pwoblèm. Egzakteman. Ok. Paske m pa ka mennen misye sèlman paske se yo de. Wi, trè byen, trè byen, trè byen. Ok. Enben, kenbe la, e kouraj. Pa gen pwoblèm. Ok, kenbe la. Mèsi bokou. Ok, kenbe la. Dakò, kenbe la. E fè atansyon, fè pridan nan lari a, dakò? Wi. Dakò. Ok. Ok. E ann ale avèk sèvitè Blagè, e rapidman. Alò, Louk, e gen Fò n, alò, raple mesaj lan, se ke pou dam nan, pou dam nan, se youn nan nou ke yo kapab kontakte, paske nou p ap bay nimewo dam nan. Ou konprann? Nou p ap bay nimewo dam nan e an onn. Ou kapab kontakte nou. Ou kapab kontakte nou, epi apre pou nou kapab plizoumwen ba ou l an prive, men nou p ap bay nimewo dam nan sur les ondes. Yo kapab kontakte Pierre Martin oubyen Louko oubyen mwen menm, men nou p ap bay nimewo dam nan. Wi, trè byen, trè byen. Ni non dam nan, ni nimewo telefòn li, nou pa kapab bay li, donk nan radyo a. Dayè, se la rezon pou lakèl ou wè ke vizaj li pa parèt nan televizyon, ni sou YouTube, donk yon moun ki kapab ede l, donk.